Ou ki ki se ta pou? E se ki ke di mou de yo? E se ki yo? E se ki? E se ki ke di mou de? Oh, oh. E se patão? Ai, ki patão lindo. Aqui, di mou de. Tó. Esse. Não, cama não. Esse. Esse de mou de, ó.